Se istwa yon jèn fi, manman n te mouri. Papa l te arive pran yon lòt fi, epi se lamizè jèn fi sa ta pral kòmanse. Ou gen machin a lave kay pwòp banm la. M pa konprann ou. A vle di kote w soti a li fèt pou vin eklere w bò isi a? Depi kilè w te konn lave avèk a la machin? Sa pran gen kè di wi manman. A ki moun w ap pale la? Malgre li t ap fè ti dam nan pase tout mizè sa yo, manman ti dam nan te toujou yon gwo sipò pou li. Abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa rate okenn lòt videyo nou yo. Li pa renmen Prima e li pa renmen pitit mwen, li renmen m. Non. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Li se mwen, mwen se li tou. Ok. Se yon sèl grenn pitit la m genyen, kounye a la li vle pran grenn pitit mwen an pou mwen ta vann li, li menm pou l ap byen viv. Non. M p ap pran bagay sa nan men l. M p ap ka pran bagay sa nan men l pou sa. Yon grenn pitit la m genyen. Kounye a la, e mwen, kounye a la m gentan wè tout reyaksyon l. Fason l ap, fason l ap, fason l ap sèvi a la, kounye a la li pa sèvi vrèman vre pou pitit mwen an te ka reyalize, pou te ka yon bagay demen. Èske m ka dakò bagay sa? Non. Ok. Men yon sèl bagay tou, kounye a m byen kontan. Pitit mwen vini, kounye a la kè m kontan. Kounye a la, kote l chita la, li egri. E priye m ap priye Bondye yon jou pou m mete l deyò anndan l. M pa konnen menm ki lè jou a ka rive. Ok. Daprè tout tan sa m fè deyò, mwen remake ke moun yo pa yon moun ki fasil. Paske moun yo gen bon moun espri k ap mache ansanm avè yo. Bon, si m te pote Sara zam sa ba l jwe, aprè sa m t ap antrave. Men kanmenm, m pa gen pwoblèm, m ap fè yon jan kanmenm m ka ede Ciara, paske Ciara se zanmi m, m toujou la ansanm avè l. Bon, m pral rele zanmi m nan ki ka pote zam nan pou mwen, m ka fè Sara konnen lè m ap pot zam nan pou li. Afè di moun gen sou mwen, m ap wè grenn piman avèk po piman, kiyès ki pi pike. Bagay twòp rans, tifi a pase twòp mizè, m dwe ede Ciara nan sans sa. Li ok, pa gen pwoblèm. M nan mouda w semèn sa. Kòm mwen depi lòt jou m ap rele Ciara m pa ka jwenn yo, pa gen pwoblèm. Mwen menm m ap leve m pral kay Ciara, m kay pot zam nan ba l. Epi pou nou atake mechan. Li ok. Ye! Kòmsi konsa la menn ta pral pase nan plas bòkò a la menn. Konsa sa m wè bòkò sa pase la kòmsi mwen menm ki ta pral pase l tou. Ti jèn kouwè m, m poko menm fè sa ke m gen pou m fè malgre m bay anpil moun baton. Men pou sa ke m konnen m gen pou m fè. Humm. Kòmsi pou m al mouri granm maten sa la menn. Pou sa m wè bòkò a, bòkò a tonbe, li tribiche. Pandansetan ke se mwen menm ki ta pral pase sa yo menn. Antouka papa m twò ti jèn menn pou sa yo fòm fòm mwen fon fason m kite bagay sa yo papa pase bagay sa yo pap bon mwen vre. Pase m ti jèn menn, yon timoun, ou konprann? Timoun ke m ye menn. On jan de bagay konsa fòk m oblije kòmsi bay vag de bagay konsa pase sa m wè k pase bòkò a kòmsi mwen menm ki ta pral pase èske m te ka asepte ban mwen mesye ooh humm. Antouka, m konn sa m ap fè, vag m ap bay bagay sa yo. M ap bay bagay sa yo vag. Paske mwen menm, m pa pral mouri granm maten sa la pou nadi, pou pèsòn moun frè. Ou konprann? M pa pral mouri granm maten sa la pou oken, oken, okenn moun frè m. Sa m wè bòkò a pase la a. Ah! Bagay yo pa jwèt. Fò e vag pou m bay. Ou konprann? Fò e vag pou m bay, bagay yo pa jwèt menm. Waw mesye! Ala de fwa bon li banm toto, banm toto, banm toto. Chak jou l banm yon randevou, vin tann li m pa janm ka wè l. Rele l nan telefòn wi m ap vini m pa janm ka wè l. Èske l gen yon lòt moun nan vi l? So poukisa l pa mete m alèz? M ap konn sa pou m fè poutèt. Imajine w, dimanch li fè m vin kanpe tann li. Madi li fè m vin kanpe tann li. Men jodi samdi ankò li fè m vin kanpe tann li m pa ka vini. Rele l nan telefòn, nou pale sèt, men kounye a m pa ka jwenn li ankò. Depi talè a m ap tann li. Antouka, m pral eseye rele l pou m wè lè m rive. Petèt m ap rele l la pou l al di m tann li toujou non, l ap pran yon lè la. Konprann? L ap pran yon lè. Li te di m vin la tann li a 3 zè. Kounye a men l nan 4 è pral fè 5 è, l pa janm vini. Mwen menm m ka pran moto nan men gason. Hey! Waww! Ok. Sa m fè? Bon m al lakay mwen. M p ap ret tann li ankò non. Epi e dènye fwa l ban m randevou. M p ap vin tann li ankò. Li k pou vin tann mwen silvouplè. Ban m al lakay mwen. Yo di m nan gran chemen, anmwe wo, se pa yo di m nan gran chemen, byen pre m pa ka rive. Di m nan gran chemen, oyo, se pa yo di m nan gran chemen, byen pre m pa ka rive. Di m nan gran chemen, Bondye. Se pa yo di m nan gran chemen, byen pre m pa ka rive. Yo di m nan gran chemen, sa l ye mèt la? Se pa yo di m nan gran chemen, byen pre m pa ka rive. Di m nan gran chemen. Sa k gen la, papa? Oh! Bèl fanm! Gade yon koze, m pa janm wè bèl fanm, sa k ap pase menm? Di m non kòman bagay yo bèl fanm. M vin kote w, m vin kote w, papa. Di m non, sa k genyen bèl fanm? Bon. Ou ba yo anpil, papa, ba yo anpil. Sa k genyen bèl fanm? Di m non, kòman sa k pase bèl fanm? Pale m, sa k pase? Anben, kon avan yè m chita m ap pale ansanm avèk mesye a, ki moun ou konnen m wè t ateri sou mwen? Ki moun bèl fanm? Di m non. Ti nègè a. Oh! Bèl fanm, konnen w pa konnen sa k genyen bèl fanm. Di m non papa, sa k te pase menm? Ah, bèl fanm, konnen w pa konnen. Bèl fanm, moun yo voye zonbi a vin pran. Vin pran ti pitit la nan men m. Zonbi menm? Ah, yo voye zonbi a vin pran ti pitit la nan men m. Men l sanwont. Men! Yo di moun nan lè l vivan li sanwont, li mouri l vivan. Pou sa nou fè l, li vin li. Gade! Sa k fèt la ou poko janm konnen li bèl. Bon kounya la moun yo pran zonbi a yo pran on dyab yo vin fèl pran fòm zonbi a adye oo yo vin fèl pran fòm zonbi a poul vin atakem men m konn sa m pral fè pou yo yo pran dyab yo a yo fèl pran fòm zonbi a poul vin atakem poul vin pikem. Men Bondye fè tou avèk sa m pa wè yo gen granmoun nan granmoun mwen. Kounye a m pral pi dòble e m pral mete plis fòs sou mwen pou m ka atake moun sa yo. Kounye a la ou pa bezwen konn ki valè moun non dyab sa manje nan fanmi an. Paske si yo wè dyab la ap vini y ap toujou konnen zonbi a. Wi, y ap konnen zonbi a k ap vini. Ayayay mwen. Ou wè bòkò sa avèk tout bèlmè sa. M pral chache yon plan. M pral fò m chache yon plan pou yo. Fò m konn sa pou m fè a moun sa yo. Paske moun sa yo anmède santi yo twòp. Yo ban m pwoblèm twòp. Yo ban m pwoblèm anpil wi. M tèlman sezi bagay la mesye. Hey! Bon kounya la si m pa te la dyab sa t ap pike m wi. Dyab la t ap pike m wi. An aksyon sa yo fè kounya la, yo pran yon dyab yo fèl pran fòm zonbi a, hey! Moun sa yo anmède bouda yo tout bon vre. Pa gen pwoblèm. Mwen manbo sisi. Ou wè si se mwen moun sa yo ap atake, yo atake yon bon moun. E m konn kisa m pral fè pou yo. Menm jan w wè yo pran dyab la, yo fè l pran fòm zonbi a, pou yo voye l vin atake m, vin pike m. E nan fanmi an tou, kounye a moun yo ka wè dyab la ap vini, yo ka konnen zonbi a, yo p ap fè okenn mouvman. Yo p ap fè okenn mouvman. Fòk m chache jwenn avèk fanmi zonbi a wi, pou m ka pale ansanm avè yo, pou si tout fwa yo ta wè yon yo ta wè dyab la pou yo pa konnen zonbi a. M pa kwè moun yo konn bagay la non. M pa kwè sa non. Hey! Se Ti Kasayòl? Hey! Se kounye a m wè bagay yo vre tande. Ki bagay oh oh? Oh, Ti Kasayòl, ou konnen de afè bèlmè a. Kisa m di w m pa vle konnen de bèlmè sa m pa t pou sa. Ti Kasayòl, bon m di w byen Ti Kasayòl. Pa di sa Ti Kasayòl, paske fò nou chache jwenn a, malgre m te chache jwenn a bèlmè a, men fò nou chache jwenn avèk papa ti pitit la. Ou konprann sa m di w lan? Pou m konnen ki desizyon l ap mete, paske l pa ka yon fanm, pou fanm nan se li sèlman pou l renmen, l pa renmen pitit la, bebe. Oh, pou papa pa renmen pitit la, m pa konn anyen de se papa de bèlmè sa w tande. Oh, Ti Kasayòl. Wè eta bèlmè sa kont kijan l ye? Kòman l ye? Wè l mal. Ti Kasayòl, hum, yo pa konn jije yon sèl moun. Kòman yo pa konn jije yon sèl moun nan? Ti Kasayòl, fò m jwenn avèk tifi a, papa, pou m konnen yo twa, m ap jije yo twa ansanm, Ti Kasayòl, m mèt pran malonèt. Pran malonèt. Ou konnen sa k rive ankò a? Don Love. Ou konnen lòt bofi l la. Menm li, oh, menm li menm l ap bay pwoblèm. Mwen di w bagay la, m pa vle konnen de bagay sa yo non. Kisa m vle konnen? Ou pa wè ou se moun m ye? E pa granmoun m ye non. Eta w. Kèt mesye, depi talè a m kanpe la menm, yon sèl bagay nan tèt mwen menm k ap domine m menm. M apèn kontre a ti dam nan, m tèlman renmen ti dam nan, m anvi gen ti dam nan, men ti dam nan ap vin pale m de afè move bèlmè. Chak kote m pase s on sèl bagay, chak kote m pase s on sèl bagay. Kèt mesye. Bèlmè sa yon lapès li ye menn. Bon kisa m ta fè non menn. M ap reziye m la, m ap fwete m nan batay la byen rèd, byen di epi depre pou m met 2 ti dam nan batay, lè y fin batay pou m ka posede ti dam la, m vle genyen l nan vi m. M renmen l anpil menn. Chak kou pase de move bèlmè, move bèlmè, move bèlmè menn. Dat jodi an menn m tèlman deplase m byen rilaks menn m ay pale ansanm a ti dam nan. Sa m rive la menn m oblije pouse m bay la tèlman ap domine m de afè bon move bèlmè sa. Pral fwete m nan batay la la pou m ede ti dam nan batay la pou m wè kijan nou ka jere bagay sa yo. Se bagay sa yo twò rèd. Chak tan yon sèl bagay, chak tan yon sèl bagay. Ayayay. Oh, jodi a mwen vin la menm. M tèlman ap panse a fanm sa menm, m tèlman ap panse a fanm nan menm, sa domine m anpil. Sa domine m anpil. E tout rèv mwen se pou m posede fanm sa. Se pou m posede fanm sa, se pou m genyen fanm nan. Mwen fanm nan pa fòkè. Tout jan m vire avè l, li pa vle avè m. Tout jan m vire avè l, li pa vle avè m. E fanm nan renmen pou m renmen avè l, e m pa ka pa renmen avè l. M mèt sòti, m sòti pou li, fò m renmen avè l. Fanm nan pa vle, m pa konn sa k pase. Chak sa, chak fwa m pale avè l, fanm nan ap di m li gen mennaj, li gen mennaj, bagay sa yo. M pa konn sa k pase, m pa konn ki fanm nan pa renmen m, pa konn sa k pase. Men fò m posede fanm nan, fò m genyen l. Fò m genyen l. A m panse a fanm sa twòp menm. M panse a fanm sa, tout sa m ap fè, e manzè mwen nan rèv mwen. Tout sa m ap fè e manzè mwen. Tout sa m ap fè e manzè mwen. Menm manje m ap manje, a manzè m ap panse. Oh, fanm sa domine m anpil menm. Fò m posede fanm nan, fò m posede l. Fò m posede l. A m renmen fanm sa twòp. Mwen jan w gad bouda fanm sa menm, fon ti vire fanm nan yo. Fanm nan rèd amò. Fanm sa fò m posede l. Fò m posede l. Mèt fè tout bagay fanm sa fò m posede l. Fò m gen fanm nan. A m renmen fanm sa twòp. M renmen manzè twòp. Fò m gen manzè, fò m posede manzè. Hey! E a pou dat m kanpe la non. Mennaj mwen an di m konsa pou m vin la, pou m vin tann li la. E pa pou syèk ak dat m kanpe la. Hey, non m pa ka nan bagay sa. E m pap ka fè pratann pou li ditou. Paske si w di m konsa, si w ban m randevou, di m konsa pou m kanpe la, pou m tann ou. E pa pou dat m la non. Voye zye m isit lotbò pou m wè si m wè l. M pa janm ka wè l non. Non m pa konprann. Genlè li gen lòt mennaj epi l fè m chita ap tann li konsa. M pa konprann. Si gen lòt mennaj, li ka jis mete m alèz, di m li gen lòt mennaj, men li pa ka fè m chita ap fè pou atann konsa. Non, m pa konprann non. Genlè li dwe pran kèk fanm la, li al kèk kote la, li pati ansanm avè yo, epi mwen menm li vin fè m chita la ap tann li fè pou atann. Non, non. M pa ka pran, m p ap pran bagay sa nan men l menm, menm, menm. Bon, wè otrejou, wè otrejou m te di w a fè on bagay. M di konsa depi gen lòt fanm, m ap oblije m al fè bouzen. Ou wè m te vin ap reflechi anpil, m di non, bon, sa pa t dwe sot nan bouch mwen. Afè pou m al fè lòt, pou m al fè bouzen an, genlè se desizyon sa m pral pran. Genlè e desizyon sa. M te vin ap reflechi anpil, di konsa o non, m p ap ka, fò m kite afè bike fè bouzen, bouzen an, men genlè m pa pral nan afè fè bouzen an wi. Paske pou m wè si m ta jwenn yon bon nòt, paske m pa ka nan bagay sa. Kounye a fò m chache jwenn ni Malin, ni Dannòk pou m ba yo yon degre. Pou lè dyab la vin anfas yo, pou yo ka konnen se dyab la, se pa zonbi a. Paske yo pran fòm zonbi a, yo pran fòm zonbi a, yo fè yo voye dyab la sou fòm zonbi a. Wi, se sa yo fè. Fòk m chache wè Dannòk ak tout Malin pou m pale yo. E nan plis tou fò m ba yo yon degre. Fanm, m pral pale w sa k fèt la. Bèl fanm, m al achte yon lwa. Sa e pa lwa non, se yon dyab m al achte. Bèl fanm, m achte yon dyab. Mete dyab la. Yo ban m dyab la. Menm figi ansanm avèk figi zonbi a. Bon, sa k pase menm? Kòman sa? A, ou pa bezwen pè bèl fanm. Tout bagay pral rezoud bèl fanm, ou pa bezwen pè. Oubyen tou, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa bèl fanm. Pase mwen menm, m ap chache yon mwayen pou m jere tout bagay. Men, bèl fanm, m kreye yon plan la. M ap pran yo, m kreye yon plan pou m pran. Epi ou konn sa k touye m ankò, papa? Enhen, di m non. Pandan ti pitit la vini, ou konnen, m fè pwòz m ap adore l. M ale m di, o, epa w vini kòman w ye? Papa a pouse m wi, li pouse m lòt bò. Ah, bèl fanm. Li di konsa, o wi, li kòmanse konn sa k ap pase nan kay la. Èske m pa di w sa, bèl fanm? M te di w sa, m di w konsa ke bagay yo se yon plan yo ye. Ou pa bezwen ba tèt pwoblèm. Ni papa, ni li menm, ni zonbi a, ni moun ki voye zonbi a. M gen m pral mete tout nèt fwèt, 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 fwèt. Tankou se yon dlo. E mwen avè w ki pou ap mache pou n ap gade. M konnen w ap ede m, papa. Mwen menm ou konnen. Ou konnen m pa jwe mwen menm. E mwen rele. E sa fè m pa janm dekouraje pou m mache vin kote w ye. M konnen w ap ede m. E mwen rele pòtfè a. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pitit. M ap ranje tout bagay nòmal, nòmal. M ap ranje tout bagay nòmal. M ap fè yo respekte. M ap fè yo respekte. Ou pa t konn wè sa yo. Non. Ou pa wè, kounye a e pwen, mwen k al met pwen sou l kounye a. Mwen mete pwen. Sa vle di m pa t gen mande ede. M gen ede kounye a. E mwen k rele pòtfè a. Mwen menm m pral rezoud tout pwoblèm ki gen pou rezoud yo, m ap rezoud tout nèt. Si yo pa vle rete, m ap fè vant yo gwo, m ap fè pye yo gwo. Mwen di sa. Ou pa bezwen bay. Men papa, m konnen w ap travay pou mwen. M ap tann ou. Travay pou mwen, pa travay pou mwen. Paske mwen, m pa vle wè fòm figi moun sa anndan m. M bezwen tout sa m fè anyen pa mache. A vle di m bezwen gen tout bagay yo pou mwen nèt. A vle di m bezwen eritye. Kay la, tè a, tout pou mwen. M pa vle wè fòm figi moun sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm bèl fanm. Gade gason an, ni pitit la. M ap fè tout pou wè. Ke kay la, ke kay la kite tout nan raje pou yo dòmi. Mwen Ok, papa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E mwen rele bòkò pòtfè a. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M p ap dekouraje. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ok, papa. Kote w pral? Li pa renmen piman e li pa renmen pitit mwen, li renmen m. Non. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Li se mwen, mwen se li tou. Ok. Se yon sèl grenn pitit la m genyen, kounye a la li vle pran grenn pitit mwen an pou mwen ta vann li, li menm pou l ap byen viv. Non. M p ap pran bagay sa nan men l. M p ap ka pran bagay sa nan men l poukisa? Se yon grenn pitit la m genyen. Kounye a la, e mwen, kounye a la m gentan wè tout reyaksyon l. Fason l ap sèvi a la, kounye a la li pa sèvi vrèman vre pou pitit mwen an te ka reyalite, pou te ka yon bagay demen. Èske m ka dakò bagay sa? Non. Ok. Men yon sèl bagay tou, kounye a m byen kontan. Pitit mwen vini, kounye a la kè m kontan. Kounye a la, kote l chita la, li egri. E priye m ap priye Bondye yon jou pou m mete l deyò anndan l. M pa konnen ki lè jou a ka rive. Wi, wi, demwazèl. Demwazèl. E mwen? Ba l sa. Ba l sa. Salut. Bonjou. Kòman ou ye? M anfòm, mwen, e ou? E mwen anfòm, gras a Dye, e ou menm? Trè byen. Kounye a la fòk m ka jwenn avèk Malin avèk tout Donlove pou m ka esplike yo sa. E fòk m ba yo yon degre tou wi. Lè zonbi a vin, lè dyab la vin anfas yo pou yo ka konnen se dyab la e pa zonbi. Kounye a la, fòk m ka jwenn Donlove avèk tout Malin pou m ka di yo, yo pran, yo, moun yo gon dyab, yo fè l transfòme menm jan a zonbi a. Fòk mwen ki, fòk m di yo sa, fòk m ba yo yon degre pou yo met sou yo. Lè yo wè dyab la pou yo pa konnen se, pou yo ka konnen se dyab la se pa zonbi a. Paske si m pa fè sa, moun yo deja konnen 3 wa wi. Byen ka pou sa w ap chache wi. Hum. Mwen menm wi. Fè m kòm mete pye m deyò kon mèt Jan Jak m wè kòman pou m wè si m pap jwenn dot fi sa. Mwen menm wi. Oh. Di m non kote w prale la. Se bay m pa ta renmen w mache. Poukisa ou wè kòman bagay yo ye a? Poukisa kounya la m gita wè di konsa se madanm mwen k ap fè tout bagay yo. Ou konnen m pa konn fè w M pa dakò mache. Kounya m pap ba w manti avan yè yo te pran w la. Bagay la te fè m mal anpil paske m konnen m pa gen ni de ni twa. M pa konnen kisa m te fè. Se yon Bondye m wè ki voye w la. Se yon Bondye m wè ki voye w la. Si w vini la m pa dakò ap mache, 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 mache. Ou pap mache? Ou konn poukisa m kanpe la? M pa konnen non, poukisa? Paske m wè ou vrèman timoun epi sèlman pandan 6 mwa pase la. Sérieux? Bon, premye fwa ou wè yon moun epi ou di konsa, ou di kòman ou ye. Ya, sa ka rive, m jis wè w pase, m annik gade sèlman, m jis wè sa ka fè mal non. Ok. E, an pasan, kòman ou ye silvouplè? Benjina. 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 E mwen menm se Willy. Ah, ok, byen sa, wi. Ok, ki kote ou rete nan zòn isi a? M pa rete isi a. Ok, ki kote ou rete? Mwen rete byen lwen, poukisa ou oblije konn kote m rete? Non, m panse si m kwaze ansanm avè w, m pa wè sa yon pwoblèm si w te ka ban m adrès la tou. Non, m di bay la ban mwen, mwen pa bay adrès la ba ou. Ok. Wi. M pa wè sa, m pa wè sa yon pwoblèm non. Gen pwoblèm. Wi. Pou w yon pwoblèm, men pou mwen menm, mwen sa pa tèlman yon pwoblèm non. Non, m pale pou sa. Si w vle pale, pale, ou pa oblije konn adrès la ban mwen. Ok. Ou pa son telefòn? Non. Ebyen, mwen fè w ban mwen. Non, m pa ba w manti. Poukisa m ap oblije ba w manti? Ou ka ban m manti. Ou pa lè manti, bon, deja ou pa te gen telefòn nan men, jodi a ou pa gen telefòn. Ah, si m oblije di w m pa gen telefòn, sa fòse m pou m gen telefòn? Non, paske mwen nèk wè sèlman nan sans mwen. E jodi a m prèske gen kontak. Si m ta gen kontak la, fò m te gen anpil. M pa wè sa posib non. Paske si m te gen kontak ou, mwen lakay mwen, m t ap tande w, bagay sa yo. Si m pa t kwaze w nan wout ankò, m pa ta kwè sa t ap yon pwoblèm paske nou t ap toujou pale ansanm. M pa konprann. Vrèman sa bon. M pa konprann si. Ok. Ti Kasayòl, hum! Ou wè konsèy sa yo m ap ba ou a? L ap bon pou ou demen si Dye vle. Poukisa? Alèz m pa vle tande konsèy ou. An? Ou pa vle tande konsèy mwen? Ti Kasayòl, demen si Dye vle, lè w vin pran yon fi, manman pitit, manman an vin mouri, madanm ou vin mouri, li kite yon pitit, w al pran yon lòt fanm. E mizè sa yo wi. Ou pa wè fanm yo konsa yo ye? Kòman fanm yo ye? Menm jan avè w. Eh eh ti Kasayòl, ou pa sa w. Avan w ap vin di menm jan avè m. Ou wè m se yon move bèlmè? M pa yon move bèlmè ti Kasayòl. Ou yon move bèlmè ou ye wi tou. Ou wè m ap pale a zanmi w ou vin a bagay ou a. Mwen m t ap pale a zanmi w m wè ou vin rale m. Ou fè l li kouri wi. Wè non. An kòmsi ou pa konnen ou pa dwe fè zanmi, zanmi ka mete w lwen. Ki lwen, e pa jwe m ta jwe? Se vre. Ti Kasayòl, antoulèka ti Kasayòl, m pap twò rete, m pral, nou prale, tande cheri. Nou prale. M ap rete, m ap rete, m ap rete, m ap rete. W ap rete? Ou pa prale? Non. Ah! Bueno. Ebyen ti Kasayòl, m ap kite w la wi. Ou di w ap rete, ebyen rete la ti Kasayòl, kounye a zanmi an pral vin jwenn ou la. Ann ale, ann ale. Eh? Kòman ann ale? Kòman ann ale? Anben ok, ale, ale, ale. Men pitit la rete wi. Epi reflechi sa m di w la tande ti Kasayòl. M ap tann ou kounye a lakay la. M pa konn wout la, vin chache m. M pa renmen jan granmoun sa ye la non. M ap jwe li ye kounya li vin pale de move bèlmè sa. M pa vle konnen non de li menm. M pa menm konnen de move bèlmè sa li vin pale de li. M ta leve la m pa ka non. Hey. Granmoun nan pa li ale vre. Ou mèt chita, se mwen menm Flò. Ou mèt chita pou m pale ansanm avè w. Wi, se mwen menm, Flò. Ou pa bezwen kouri pran bosis. Ou konnen yo mete w dyab. Bòkò a espedye w dyab. Li transfòme l an mwen menm. Pou sèvi nou pèsekisyon. E dyab sa, li pa nenpòt ti dyab piti. Mwen menm m konnen m kwè nan ou, manbo Sisi. M konnen m kwè nan ou pou mete plis degre sou moun mwen yo, sou fanmi m yo, pou fè nou genyen batay la, e pou genyen batay la, e w ap kontinye genyen batay la, e nou p ap pèdi. Men dyab sa, se mete sou ou pou genyen dyab sa. Ya, pitit fi m! On lòt bagay ankò m bliye m pa di w, m tou wè l m ap tou di w, paske ou konnen menm si m ap mache pou kò m, m ta w. Wi papa. Konprann, moute, moute. Paske ou konnen, m konnen dyab la p ap ba w menm li la. Tout sa k ap pase w. Sa k pase, m wè gon ti manbo. Men l pa fin twò kout non. Manbo tou. On ti manbo. Ou wè ti manbo sa a mwen menm, m ap manje l. M gen pou m kwit li, epi m ap fè w bwè lwil la, epi m ap fè w, m ap fè, m ap fè pou yo wè. Chak yo gade w konsa pou epi pou vole. Pèsonn pa ka wè se ou menm. Mwen k ap fè sa. Enben, se gwo koze papa. M pa di w pandan m ap mache avanyè la, gen yon dam ki kanpe m sou wout mwen, l ap mande m, o wi, kòman Angelina ye? M ap fè w ba Angelina. Fi a manke m dega nan lari. Mwen m di l konsa lè yo pa konn moun pa moute sou mwen. Pitit fi m, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap fè tout nèt frèt nèt. Mwen menm k ap fè tout nèt frèt nèt. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E mwen k di w pòt fè a. M ap fè tout nèt frèt nèt. M konnen w la. Pa bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Enben m ale papa, se sa m te vle. A pitit mwen, ou konnen mwen, m ap tou, m ap tou, m ap tou deplase pitit mwen. Enben ann ale. Ou konprann sa m di w la? M ap fè yon ti mache. Se jan w ap di w la. Moun yo pèsekite m anpil. Enben oke Flò. Pa gen pwoblèm, nenpòt sa k ap rive w toujou fè m konnen. Kounye a la m pral mete plis fòs sou mwen, m pral mete fanm nan fòm mwen pou m ka koresponn avèk moun sa yo. M te gentan santi sa wi. Depi lè m santi fòs la pase a, m te gentan konnen se pa ou menm. M te gentan konnen yo t ap pran fòm ou pou yo transfere dyab la dèyè m. Se yon dyab yo transfere dèyè m. Pa gen pwoblèm Flò. E m konnen w ap toujou la pou w ede m. E w ap toujou pwoteje m avèk je fanm ou. Pa gen pwoblèm. Moun sa yo, m konn kijan m pral koresponn avè yo. Kòm se gè y ap mande m, m ap ba yo l. Se sa y ap chache a. M ap ba yo l. Pran yon chèz m ka m ka m ka esplike w bagay. Ou konn sa k pase la? Avanyè, Ey, m chita la, m p ap ba w manti. Bèlmè w di m konsa, o, kounye a twòp tan w ka fin mouri, je w fin pouri, kounye a w pa la ankò, o dat yo vin la. Ou wè sa m di w la? Mwen m te kouri a bòt li pou fè sa. M konnen l ap kite m. Wa m avè w nou p ap kite l. Ou pa konprann? Pale fò non. M konprann ou papa, m panse pa li gen lè pa t sansib pou mwen. Anben, se sa menm, poukisa m gentan wè l pa sansib pou ou? Poukisa la kounya la, mwen m ap esplike w bagay yo byen. Ou wè la kounya la, li anndan si yo te mwen li pa anndan. Ou tande? E se yon jou, menm jan w ap di w ap dòmi nan sal kay la, li gen pou l dòmi nan sal kay la, ou menm pou w ap dòmi nan sal kay la. Ou wè sa m di w la? Poukisa m p ap ba w manti. Depi lè bagay sa fin pase a, li pale ansanm avè m konsa. M pa gen tan pou li anndan kay la. Ou wè mwen avè l menm pale nou pa pale. M panse tankou lè patwòn nan te ka antre, paske m pa fè l anyen nan kay la, m pa joure l. Bon kote m ap di sa e la menm mwen te chita, mwen parèt mwen di l konsa a, e li parèt li vin di m konsa a, e sa w ap panse konsa? Ap pale m yon pakèt vye bagay, mwen menm chonje m pa chonje ba yo. L ap di m konsa o, e pa panse avè Angelina ankò, se kounye a se pou manje pou rele sou kò w, bagay sa. M di non, Angelina e san m li ye, l ap rete san m. E m di l konsa, sèl vòlè m p ap vòlè. Yo te mèt tiye w depi m jwenn poud la m ap poud ou menm, m ap tiye moun nan. O non, e sèl bagay. Hey, ou wè m ap 3 zan ansanm avè l, m ap 3 zan ansanm avè l, jounèl mwen li ta vin kanpe devan m pou li ta ban m, pou li ta vin ban m poto ankò, m ap 3 zan ansanm avè l. Paske non m pa ka konprann sa, ban m wè, ban m voye. Kote li ta soti? Ou wè si m wè l, m ap tèlman fache ansanm avè l, m p ap kite l non, m p ap kite l. M ap bay, m ap bay 2 jou dandi, paske m konnen l renmen m anpil, li pa ka viv san mwen, m konnen l pral sipliye m. Men nan sipliye a m p ap okipe l, fò m kapab ba l 2, fò m kapab ba l 2 jou dandi pou l ka respekte m. Wi pou l ka respekte m, paske mwen m pa ka konprann sa l ap fè a. Genlè li gen lòt fanm ni, e m p ap fè bouzen sou l. Ou wè m te di m ap fè bouzen sou li, oke m vin reflechi, bouzen pa bon. M ap jis poze m nan may mwen pou m wè si m ka jwenn yon lòt nèg. Men m p ap fè bouzen sou li paske fè bouzen pa bon. M ka di m pral fè bouzen sou li epi sa w tande a m pran yon maladi epi mwen m pèdi tèt mwen èmans. M p ap fè bouzen. M ap jis. Chè, pa gen di, pa gen ni de ni twa. De nèg lari. S on nèg lari deja. Pa gen fè okenn erè la. Si se zam nan pou m kenbe, m ap kenbe zam nan. E m plis kwè nan kenbe zam nan. M pa nan rale manchèt pou ti bagay sa yo. Si m pa rale manchèt, se tan m ap gaspiye. M ap kenbe zam, zam, m rale zam mwen, m kanpe, di kanpe. Ay, kanpe di lwen, kanpe lwen, vye frè. Mwen kanpe lwen. Ay, yon lòt bagay non. Ni tou m pa pral nan gang pou li, m p ap fè anyen pou li. Mwen m ap tire la menm. Pa gen lechwa non. Ay, m vle posede, m vle posede ti dam nan. Fò m genyen l nan vi m, fò m genyen l. Fò m genyen l. M ap moute manzè m tèlman ka goumen. Epi depi pou l tou wè m rive sou seri ansanm avè l menm. Paske fò m posede l. Ake fason y ap pale ansanm avè m nan, fòk mwen genyen l. Èvè jan. Non, pa gen anyen ki pa fè m pa genyen manzè la menm. Manzè yon lapès li ye menm. Chak kote w pase, chak kote w pase yon sèl bagay, chak kote w pase yon sèl bagay menm. Kèt! Si m rive kot baz mwen yo la, m di yo sa, y ap ban m bourad. M rive kot nèg yo, m di yo sa, y ap ban m bourad. Poukisa, poukisa, poukisa m ap rale bouda m nan? M ap foure pye m nenpòt jan l ye. Tout longè. Dan, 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 geng, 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 geng. Ap antre. Èvè jan. Pa gen lechwa non. M pral deplase la bay sa la m m pral met bay bwèt anlè a la m wè kijan m ka jere sa. Bon, m ap deplase. M pral moutre yo kiyès ki manbwa. M pral nan non bwa. M pral chache yon lòt dyab. Pou l ban m plis fòs. E dyab sa m pral chache a, pou m ka koresponn ansanm avè l. Bon m deplase, m pa prese. M ap pran tan. Hey, nan bay sa yo, m lave men m pa avè w ankò. M di w m konnen w pa t avè m, poukisa pitit la pa pitit? E pitit mwen li ye. E konsa tou, li leve la, li vire dèyè l, li ale. Ou pa wè lè w te vini an. O Angelina, ou vini? M di non, pa manyen pitit mwen. Pitit fi se pitit gason m. Li pa pitit manman. Se sa m te di. M pa vle fè koukou a m nan kont avè l nan kay la, pou konnen nou 3 sèl ki nan kay la, pa gen lòt moun avè m nan kay la. Cheri, mwen m ka di konsa, mwen m prèske, pou mwen la, m prèske, m p ap kouri di l konsa m pa avè l, ou va konprann. Men m ap gade reyaksyon l, m ap gade kisa l ap fè. Men se yon bagay la, m ka di konsa, mwen menm si se pou mwen, M poko wè kilè pou Bondye ta di m mete l deyò. Ou pa ka mete l deyò konsa papa. Si l pa fè l, kòmsi ou poko fè yon bon, dekouvri yon bon bagay tankou pou ka wè. Anben m gen pou m sòti avan. M ap sòti avan, avan m fè sa. M ap sòti avan. Fè sa pito paske gen de pafwa ou ka di moun nan pa fè w kontan. Non, m p ap ba w manti. M p ap janm di yon moun men kilè m ap sòti. M p ap janm di yon moun men kilè m ap sòti. M p ap janm di yon moun men kilè m ap sòti. Men, m konnen m ap fè l tankou lavi. Èske ou wè tan pare? Ou janm wè kilè, ou janm wè tan gen dwa pare, li pa fè lapli, e pa vre? Lè w wè tan pa pare a, yon jou kon jodi a, menm ou tande lapli a fè gwo li tonbe. A se konsa m ap fè. L ap sezi. M gen pou m lage yon ekspedisyon nan kay la. Li gen pou l kouri kite kay la. Pa menm rad li la, li p ap gen menm, menm tè li p ap gen pou l pran grenn nan. Anben, kisa w ap fè? Kòm ou te di m w ap sòti, w ap toujou sòti a? Devan la m ap rive. Anben, senpleman m di w fè pridan. Wi, papa. Anben, ale non, pitit. Sèl bèl grenn pitit fi a w. Se bagay jalou. Si w ap pran yon moun, si yon moun ap pale avè w, vin la avè moun nan, ou tande. Aw, poukisa? Non, jis yon ti detann mwen. Oh, w ap ban m manti. Ah, m pa ba w manti, m jis vle. Telefòn ou di konsa, w ap ban m manti. Non. Non, li pa pou mwen. Pou ami. Serye, m pa bay manti. Oh. Ou si ke pa manti w ap ban mwen? Non. Ou se yon bèl fi, non? Mèsi. Si m te panse m t ap chaje anpil. Depi lè m deplase lakay mwen, m toujou met nan tèt mwen, m pa pral janm fè. Se paske m pa t mal vanse. Wi, ou te mal vanse, wi. Non, m pa t mal vanse. M toujou mal vanse. Bon, ti fi. Oh, konpè, silvouplè. Kòman silvouplè? Ase. Kòman sa? Ase, se sa l ap di. Ou fin pale? Non, m pa janm fin pale ansanm avè w, paske m mande w nimewo telefòn ou, ou pa vle ban mwen, m pa konn sa. Ok. Apre sa, m ka ale? Non, pou ou ka ale. Oh. Alò, ou pa menm anyen ou pa pral fè lakay ou, ou pa gen anyen ou pral fè, ou ka pale ansanm avè m, cheri. Kòman m poko ka ale si m gen aktivite m prale fè lakay mwen? M poko ka ale, m pa vin rete la. Bon, ok. Ou prale? Wi, m prale. Epi sa pa gen pwoblèm si m pa vin fè lakay ou? Non. Poukisa? Wi? Non, m ka ale pou kò m. Ale, ban m sa m di w, paske m pa ta vle yon lòt moun kwaze w nan wout lan. Ok, m ale. On sè m, sè m, sè m. On sè m, gade jan sè m bèl, sè m gwo. Genlè pandan m mouri a ou vin pi bèl, ou vin pi fre wi sè m. Oh! Vini sè m, vini, vini fouti anbrase m sè m, vini, vini anbrase sè w, vini. Non, m pa ka anbrase w paske m pa menm ansanm avè w ankò. Bon, Ou pa menm ansanm avè m, vini sè m, se mwen k di w mèt vini anbrase sè w. Non, m pap ka vini, m pap ka anbrase w paske nou pa menm. Ou pa wè m? Ou pa gen zo nan kò ankò, ou te deja mouri, ou pouri deja, m pa ka vini pou m anbrase w. Ou pa wè m sè m.